Mes amours, kòman nou ye? Jodi a m pote yon ti zen pou nou. Mwen menm, avan m pote zen yo, m toujou ap swiv, m toujou ap gade avan epi pou mwen ka pote zen yo pou nou. So, I'm sorry Marie-Angèle, menm si ke ou vin joure m anba ti videyo m, depi ou poste sou YouTube, tout moun gen dwa pou yo fè sa yo vle, tout moun gen dwa pou yo pataje. Dayè, m pa prete YouTube, m pa prete chanèl nan men pyès moun, chanèl mwen se pa m, pataje sa m vle, sa m vle ladan l, ok? Guys, avan ke m kòmanse, m ap di nou abòne avèk chanèl la si w ap tann pou abòne, like videyo, kòmante, di m sa w panse e pataje videyo pou mwen. Ok, nou pral kòmanse avèk ti videyo sa ke mwen pral fè a. Ok guys, nou prale tande voice kote ke Marie-Angèle konn ap pale avèk Flo, kijan sa te ye, kijan amitye a te ye pou kounye a, pou yo vin konsa jan nou wè yo a, m pa konn si se pwav yo simen nan mitan yo, paske m pa konprann YouTube menm nan moman. Guys, nou pral tande voice sa yo. E m twouve Ti Kòkòt, tankou m te ka di, li se yon moun ki repwochan anpil, anpil, anpil. Menm si ke yon moun te konn pale avè w de bagay YouTube, li te konn, tankou, menm m pa konnen si l konn ap mande w. Menm si ke li konn ap mande w pou w ede l nan YouTube, dayè ou te la anvan, se nòmal, ou li pa konprann menm enpe de bagay, si ke ou menm ou te la anvan, ou kapab esplike l, ou kapab fè l konprann enpe de bagay. Sa pa vle di ke pou ap vin di sou YouTube, o se ou menm ki te sesi, se ou menm ki te sela, o èske l bliye, èske l bliye. Èske l bliye de what? Kisa l ye? Ok guys, nou pral tande. Fè lebou an, m ap travay. M ap viv yon kote New Jersey, m pa yon moun ki gen lajan, but m rete nan distri sa paske lekòl la se youn nan pi bon lekòl ki genyen New Jersey. Se yon kote ki rele Short Hills, li reyèlman. So, poutèt sa m gen aksè avèk anpil syantis. Hi Marie Ange, m pa konn si se Marie Ange oubyen Marie Angèle, silteplè, padone m si m mal pwononse mo an. M jis te bezwen di w konsa ke travay w ap fè a trè enpòtan. Pafwa ou konn ap fè yon travay, ou just panse w ap fè li pou fun, epi gen anpil moun ou ki afekte pa sa w fè a nan yon jan ki pozitiv ok, paske anpil fi ayisyèn espesyalman yo gen yon poor self image, yo pa renmen tèt yo, so nou bezwen wè tout anpil moun tankou w sou YouTube k ap pale epi ki alèz a tèt yo, sa reyèlman nou bezwen w nan kominote a. M just te santi yon pouse pou m di w sa pèsonèlman ke nou reyèlman apresye w. Yon lòt pwodui ankò m te. Yeah, 'cause, yeah, I completely understand. What I wanted to do was, I wanted to do a promotion, but I wanted to be like a package. So, nan package lan, li t ap gen yon tag kote ke m te bezwen fè yon tag avèk mari m lan. So, kesyon sou, you know, relasyon or whatever, whatever. Epi ou menm ou t ap reponn tag lan. Ou t ap reponn tag lan epi ou t ap di konsa ke, si w dakò, ou t ap di konsa ke ou jwenn tag la from Beauty and Brains Girls, kan w fin jwenn tag lan, ou t ap reponn tag lan, ok? Epi nou t ap asosye l konsa. Epi apre tag lan, se tankou moun shout out lan ede tou, li etabli yon relasyon ke nou konn travay. Epi, so, apre tag lan, mwen te bezwen voye de pwodui. Tankou m te di, youn pou cheve yo, li poko pare paske m. Hi Marie Ange, m pa konn si se Marie Ange oubyen Marie. Ok, paske anpil fi ayisyèn espesyalman yo gen yon poor self image, yo pa renmen tèt yo. So nou bezwen wè tout anpil moun tankou w sou YouTube k ap pale epi ki alèz a tèt yo. Sa reyèlman nou bezwen. Tankou m te di, chanèl ou an se yon chanèl, se yon fanmi mwen apresye anpil. Si m tou prè tou pou m envesti nan chanèl ou an ke m al envesti yon lòt moun. M pa kache pa nou, anvan menm mwen te kontakte Drôle de Sel, ki se yon madam, yon ti jèn dam mwen renmen anpil, m te kontakte w avan, paske mwen te fèk kòmanse konnen chanèl Drôle de Sel lan. M se yon moun, avan m travay yon moun, mwen renmen gade tout videyo l. So, m toujou gade tout videyo yo jiskobou. Pafwa m mete yo, menm ke m ap travay, m ap tande yo pou m ka aprann plis de ou, like, you know, ki jan de moun ou ye, ki sa w renmen. Youn gen dwa ede m anpil chanèl mwen an. Mwen gen, lè m rive sou 1500 abòne, mwen bezwen bay yon giveaway. But m te bezwen fè giveaway an asosyasyon avèk ou. Ok guys, nou wè, nou konprann, nou tande. Kijan bagay la ye? So, si w te renmen ti videyo sa, like, kòmante, di m sa nou panse, e pataje videyo a pou mwen. N ap wè nan lòt ti zen. Ok guys? La.